Bonjou, bonswa tout fanatik remèd natirèl yo, kòman nou ye? E jodi a nou kontan pote videyo sa pou ou. Se nou videyo sa nou fè l, se konsènan pou moun k ap di nou yo pa konn fèy bazilik. Mezanmi, mwen mete fèy la pou nou nan videyo a. Se jis pou nou kapab gade videyo a. Men si toutfwa nou annik tonbe sou videyo a, nou vire l, nou pa gade videyo a, nou pa tande sa m di nan videyo a. L ap difisil pou nou konnen yon bagay nan videyo a si nou pa gade videyo a. Ok? Si pandan ke ou kòmanse gade videyo a epi ou retounen l oubyen ou rekòmanse l, se pou ou gade videyo a, ou fin li videyo a, ou gade l jiska lafen, la m panse ke si gen yon bagay nou pa konprann, ok, nou kapab ekri m an prive, m pa gen pwoblèm, m ap reponn nou. Ok, m abitye fè l deja, m ap reponn nou. Mwen la pou m ede nou. So, m pa gen pwoblèm, m kapab ede nou san pwoblèm. Menm jan, menm jan nou abòne ansanm avèk paj lan, nou like videyo a, nou kite yon kòmantè, se menm jan tou, lè nou ekri m, m kapab rann nou sèvis la, menm jan nou rann mwen sèvis la, m kapab rann nou sèvis la tou pou m ede nou. Se len ede lòt bagay lan ye, mezanmi. E videyo sa, m panse ke n ap kapab wè fèy lan, ok, n ap wè fèy lan. M te mete l pou nou nan lòt videyo a. Nan videyo mwen te bay pou fi ki pa ovile a avèk fèy bazilik, mwen te bay videyo sa deja. E mwen mete fèy la pou nou tou nan videyo sa tou pou nou kapab wè l. E si toutfwa nou ta bezwen achte l tou, m ap kapab fè nou jwenn li achte san pwoblèm. M ap mete nimewo m nan videyo a pou nou kapab rele oubyen ekri pou m kapab fè nou jwenn fèy bazilik la. Ok, si nou ta bezwen bon jenjanm pike, byen pike, bon jenjanm, m ap fè nou jwenn li alèz. Epi nou gen bon jan siwo myèl pir, sa vle di lè m di pir ki pa melanje, ok, bon jan siwo myèl, li pa gen dlo, li pa gen kleren, li pa gen sik, li pa gen sèl, ok. Li pa gen anyen ladan, li pa melanje. Sa vle di, si ou enterese, ou kapab rele Remèd Natirèl oubyen ekri nou lan nimewo sa n ap kite pou ou a, n ap fè w jwenn li san pwoblèm, ok. N ap fè w jwenn siwo myèl, jenjanm, fèy bazilik, ok. Nou gen lòt pwodui ankò, so yo poko disponib. Lè ke yo disponib, n ap mete yo pou ou pou w kapab jwenn yo san pwoblèm, ok. Nimewo a se 829, ok, 829 887 42 87. Ou kapab rele nou oubyen ekri nou nan nimewo sa pou nou kapab fè w jwenn fèy bazilik la alèz.